Please be quiet. Going to the restaurant with my favorite husband. Youn ladan yo. Stop. So, guys, mwen menm Steven nou ap eseye yon restoran Pewou. Where is Peru even? South America? Really? Yes, it is. It is in South America. Oh, okay. I thought you were saying it's not. It's embarrassing that you have to ask. I was confirming. Obviously, I already knew. I felt like I was wrong though. I had to confirm. So yeah, nou ap eseye yon nouvo restoran. Nou youn nan poko al ladan, so that's exciting. Yon restoran Peruvian. Ok, nou konnen peyi ki rele Peru an. South America. I always knew that. And nou jis gade foto yo online. Foto manje yo. So lè nou rive n ap vrèman konnen egzakteman kisa nou vle. Si l posib, si yo gen like anpil diferan kalite appetizer, we probably gonna order all of them just to try. And then, of course, n ap order de bagay diferan so we can try each other's food. Just so we could know what we like and what we don't like. Hopefully we like everything so we can come back. Alright, my dudes. My dudes and my dudettes. My hair feels funny. I'll see you guys when I get there. This is the fit. Se abiman sa, guys. M gen yon rad, nou wè rad sa deja nan haul. You know, met yon ti kwis deyò pou m bay Big Steve cho. Ok guys, so mwen ak Steven nou ap fè yon ti mache paske nou ap tann rezèvasyon nou. Nan restoran, restoran si tèlman busy. All the tables are taken. So n ap tann yo rele nou, y ap text nou oswa rele nou konsa. And then, that's it. So n ap pase tan deyò. There's a nice little sunshine. Li pa fè frèt. Li jis fè bon, li pa frèt, li pa cho. So, men nou bò yon lake. Very nice. Gad kijan manje an bèl nan kamera. Mwen wè se ka bèl nan vant mwen tou. Ok guys, so manje ki vini, diri an vini. And then plato m nan fèk soti. Oh. And then plato Steven nan. Hello. Alright, se konsa n ap pase la kounya. Ok, but sa m te vin di nou guys, nou achte bwason sa yo, ni mwen ni Steven achte menm bwason an. Li gen, kisa ankò nou te di an? Kowosòl, kowosòl epi yon sitwon ki fè nou wè l separe konsa. Apre sa li gen kleren, li gen tekila ladan. Li vrèman vrèman strong, ok? Li vrèman fò, paske talè m te kòmanse bwè l anvan m te kòmanse manje an, m santi m lejè la kounya. Fò pran kiyè a. Sòs lan pou wouze l. Men bannann dous yo wi. Men yon diri, men mwen ak Steven order diri an pou nou pote lakay pou timoun yo to go, nou prèske fin manje diri an. It's almost over. But anyway, so far manje an vrèman vrèman gou. So guys, so mwen vin itilize twalèt lan. Nou fin manje, m gon bon koulè sou mwen, m pa kache di nou. Paske m bwè bwason pa m nan, and then mwen bwè vrèman pa Steven nan, paske sèlman te pran ti bagay la tou piti, so m gon bon koulè sou mwen. Nou pral lakay, lè m rive lakay m gen yon lòt videyo pou m filme. Look like a ghost. Hello, Halloween. Mommy, maybe we can get more for bedtime? More what? I'm not giving you more juice. No, not more juice. Mommy, can you have that? Seven times? Look, Lexi manje tout pa l lan. Yum, yum, delicioso. Sitou lè m ap fè manje ki vrèman long, like sòs pwa. You got him? You took him out of the crib? Yes. Oh my. And I carried him downstairs. You carry him down the stairs? Oh my God. And Booty? Lexi went inside the crib. Oh my gosh. Okay, guys. Well, thank you for helping. But, Booty, don't ever carry Leggy down the stairs again. Okay? Because I don't want you guys to fall. Okay? But thank you for helping. That was really impressive. I'm impressed. Come here, Papa. Jeff B. Ok guys, so mwen prèske fini avèk devwa, mwen ap prepare pou mwen turn it in, like antre l nan konpitè an pou pwofesè an ka grade, but m ap montre nou yon bagay lekòl mwen an fè. M panse majorite college fè l. So avan nou submit something, fòk nou antre l nan yon pwogram ki rele SafeAssign. Sa se konsa l rele. Nou ka wè, mwen jwenn 2% match. Se jis yon fason pou yo wè ke ou pa kopye travay ou an, like, ou pa kopye travay yon lòt moun epi pou pase l pou pa ou. So, malgre mwen Google anpil enfòmasyon, mwen pran enfòmasyon, anpil enfòmasyon ki soti nan liv mwen an, swa mwen cite yo, oswa mwen chanje l nan langaj pa m, like, mwen ekri l yon lòt fason. So yeah, m fin fè pòsyon sa. Sa mwen ap jis fè, mwen pral scan bagay yo nan telefòn mwen. Pandan m ap fè tout bagay sa yo, mwen ap kite kamera chaje. 7h54, m ap fin finalize devwa sa, mwen ap turn it in. M pral met timoun yo dòmi, paske m pa t reyalize ke li te gentan lè dòmi yo. M pral mete timoun yo dòmi and then m ap retounen fini dezyèm devwa. So, li ka pran m petèt like yon 30 minit pou m mete yo dòmi. Fòk mwen benyen Légende. Just Beats. Just Beats. Just Beats. Se sa m pral pran ansanm avèk diri m nan. Coca-Cola. Yeah. I don't have ice. Sa se Coca-Cola avèk, m pran glas pou. Sa se Coke Zero. Li pa gen sik ladan, zero sugar. So they say. Pou rès sware a, m jis ap etidye pou yon quiz mwen genyen demen si Dye vle pou klas MedSurg lan. So, bye, good night, and tomorrow! So, mwen fèk soti lekòl lan, m kite lekòl lan. M toujou kite lekòl lan ta. Jodi a m te gen yon quiz pou MedSurg, and then demen si Dye vle m gen egzamen pou maternity. So, mwen te pase nan 7-Eleven pou mwen t achte yon energy drink. Nou konnen m pa vrèman bwè energy drink like that. Let's test, let's taste it. ASMR. It tastes good. Steven, you wanna taste? Yeah. Mwen wè Steven goute. I think it's okay. It's supposed to have zero sugar. I don't believe these people. So it's very strong. But li dous. Epi yo di l pa gen sik ladan l. Sure. Hey guys, what's up? So, jodi an se mèkredi. Mwen fèk soti travay nan lopital lan. Jodi an mwen te gen matènite, clinical pou matènite, ki se maternity. Jodi an m pa t fè twòp, m te gen yon koul ki te, m te gen yon koup ki te vrèman cool. Premye pasyan m te genyen an se yon dam, li se yon amerikèn nwa, li marye ansanm avèk yon ayisyen. Yo toulede se nurse, so that was super cool. Anplis, dam nan te gradye nan menm inivèsite kote m ye la, so it was really cool. Mwen te gen, m te di nou a chak fwa nou ale nan maternity, nou, e pa nan maternity, nan kèlkeswa klinik nou ale ladan nan, nou toujou gen yon care plan pou nou fè de pasyan. So, pa, care plan mwen an se de li m fè l. M fini tout nèt. So, I'm pretty much done. And then mwen gen 4, mwen gen 5, 4 medikaman pou m fè, 5 med cards. Jodi an te si tèlman yon ti jan slow tou, m gentan kòmanse fè med cards yo depi nan travay lan. So, pretty much, tout sa m fè yo la, tout bagay mwen dokimante, plis 4 medikaman yo, m sipoze remèt yo a pwofesè an mèkredi ki ap vini an, lòt mèkredi. But m gentan fini. So, m pral turn them in aswè an anvan m dòmi. Mwen ap voye yo ale. So, I'm good. Sa se yon bagay mwen pa bezwen, like, enkyete m de li. Menm jan nou te ka wè yè swa, bon, pou m di yè maten, m al dòmi avèk 5 è di maten maten an. Ki te vrèman, li te vrèman funny, paske lè m te kite lekòl lan yè, mwen te imajine ke l t ap pran m 2 zèdtan pou m fè devwa. No, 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 baby. M panse m t ap fini bò 11h30, petèt minui, m fini avèk 5 è. 5 in the morning, 5 è di maten. Mwen fini avèk devwa. I turn it in. Se package, that's our final care plan. Oh, I'm tired. So, aswè an, mwen, m jis ap fini fè 4 medikaman m yo, turn it in, and then m p ap fè anyen ankò aswè an. Ki vrèman ti jan difisil pou mwen. Like, lè w nan nursing school, ou si tèlman vin abitye fè anpil travay chak jou, li prèske enposib pou fè yon bout sware san w p ap fè anyen. Because ou deja konnen nan tèt ou gen plis bagay ke ou ka fè. You know what I mean? Sitou pou mwen menm, mwen se yon moun m toujou renmen fè devwa m avan lè, pou lè lè an rive, pou m p ap la, pou m p ap, you know, ap sou tansyon, pou m ap prese, pou m ap fè erè, oswa pou m remèt yon devwa ki pa konplè, ki pa, like, an bon kalite. So, m renmen fè tout bagay mwen avan lè. So, si ou nan nursing school, oswa ou kontanple ale nan nursing school, mwen t ap konseye w menm bagay lan, toujou fè tout bagay ou avan lè. Like, nan kalandriye m, mwen toujou mete ke tout bagay due a day before they actually due. So, you know, I'm always a day ahead or a week ahead in today's case. Steven te fè spaghetti. Se sa m pral manje. Ooh, sèl bagay m pa renmen lè l fè spaghetti. Li p ap koupe zonyon yo. Look at that. That's a big boy right here. That's a big boy. Mwen sèlman gen glas. I got some ice in here. And then mwen pral mete Diet Coke ladan. M bliye, tout Diet Coke yo, se nan klozèt mwen an, mwen kenbe yo anlè an. Paske m pa vle moun bwè yo. Epi pandan m ap desann nan la, m te bliye desann avèk yo. Hey guys, so mwen vin nan Walmart, mwen ap chache yon vitamin pou m pran. Anplis mwen vin achte eye drops. Gout je pou m lage andedan je m ki pou ede m netwaye blan je m. Paske mwen wè blan je m like vin yon ti jan. Li pa jòn, li pa wouj, but li sal. Like li te ka pi blan. E li te konn pi blan. Ok guys, m ap montre nou sa m achte. M achte yon pakèt jwèt pou timoun yo. Swete Steven pa fache. Paske yo deja genyen. But m achte pèmanant sa, nou konnen se li menm mwen itilize. Ok, se li menm mwen toujou itilize. M poko janm jamè nan vi m mete yon lòt pèmanant ke pèmanant sa. And then apre sa mwen deside pou m achte sa. Li yon ti jan chè wi, but that's okay. What's up? Jodi an se plizyè jou apre. M panse m pase 2 jou depi m pa vlog. But jodi an mwen ap fè laundry. M sot fè laundry, mwen lave dra m yo, mwen reranje l sou kabann nan. M bezwen achte lòt dra toujou, like, m bezwen gen plizyè dra pou m, like, deboukante. Paske lòt, m gen lòt, but m jis pa renmen yo. M pa renmen design yo. M panse kèk nan yo se manman m ki te kite yo la. Kèk nan yo m marye Steven avèk yo, l gen yo depi college, university. And I'm like, it's not a vibe. But anyways, mwen ap fè laundry, menm jan m di nou an, m gon pakèt rad sou chèz sa la ki bezwen kase. M gen lòt rad ki ap seche anba. Oh, ban m ba nou yon ti update de gummies sa m te di nou m t achte nan Walmart lan. Li rele Brain and Energy. M ap montre nou Steven deyò a, guys, ki li kouche nan, talè ban m desann brightness la pou nou ka wè l. Li kouche nan hammock lan. M pa konn kijan nou rele sa an kreyòl. Se pa yon dodin. Nou gen dodin, wi. Nou gen dodin. Alright, so mwen te vle ba nou yon update de vitamin sa. Alright, li rele Brain and Energy. Lè m t ap achte l nan Walmart la, m te montre nou. Talè m ap montre nou kijan l sanble. So, si m pran l jodi an, jodi ap fè m 3 jou depi mwen ap pran l. Èske depi lè sa m vlog? I think so. Alright, so m ap montre nou kòman l sanble. Ok, konbyen l gen ladan l? Li gen 75 gummies. Steven pran tou, lè m pran, li pran avè m. Li, doz lan se 3 pou pran. For one dose. Oh, guys, m pa gen anpil memwa nan kat memwa sa, m rete sèlman 4 minit ladan. So, se konsa l sanble. Se konsa l sanble. So, sa se youn, ou sipoze pran 3 nan sa yo. Li vrèman fò. Li pa gen move gou. M ap pran lòt 2 yo pita paske maten an, malgre m di m p ap bwè kafe ankò, maten an m te bwè kafe. Èske m panse sa yo mache? Yes, m panse l mache, li ede m konsantre vre. But, what I'm noticing, sa mwen fè, m fè yon remak, lè m pran gummy sa, lè m pran, apre kèk tan, mwen gen dòmi. Like, li fè m gen dòmi. So, apre l fin ba w konsitrasyon, konsantrasyon. Ok. Apre li fin ba w konsantrasyon pou petèt 5 èd, 6 èd tan, li ba w enèji pou tan sa. After that, you crash. Like, li fè dòmi nan je w. Yè, m chita sou chèz nan kizin nan, m ap pale a Steven, m ap bay kout tèt. Wè? Mwen menm. Mwen. M ap bay kout tèt sou chèz. So I'm like, oh man. And then maten an, m pa t ka leve nan kabann. M pa t ka leve nan kabann maten an. M te tèlman gon yon dòmi ki t ap kraze m. E poutan m dòmi like 7 èdtan yè swa. Paske m pa t al dòmi. M t al dòmi, m panse prèske 3 zè di maten. Mwen leve, m pa t leve bonè. M leve bò 9 è, 10 è. Still couldn't wake up. So, they work, but you will crash. So, I don't know how I feel about that yet. But m renmen konsantrasyon l ban mwen lè m ap etidye an, so m panse m ap kontinye itilize l. But, mwen pral chita la pou mwen fè yon egzamen, m gon ATI test. Mwen ap pran talè, m ekri password mwen, m pa vle pou nou hack mwen. But anyways, mwen pral pran yon test sou ATI, yon test ki gen 60 kesyon ladan. 60 kesyon, 65 minit yo ba nou pou nou pran test lan, se sa m pral fè. And then, yè swa, nou wè to do mwen, sa se bagay mwen sipoze fè, jodi an dimanch, sa mwen deja fè l. Ok, mwen mèt pase yon liy ladan. M te fè sa yè swa and I turned it in. So, m sèlman rete sa pou m fè. So, avèk 9 è, non, avèk 11 è 59 aswè an ki dènye delè pou mwen fè l. And then that's it. Egzamen sa li menm, li ap vini. E pa semèn k ap vini an non. L ap vini semèn apre. So, sa sèlman m bezwen pou m fè pou egzamen sa, se do practice questions. But, apre m fin fè tès sa, m ap fè tout jounen an, m ap penyen tèt Lexi, m gen pou m lave cheve l. So m p ap vlog. Se la mwen ap tou fini avèk vlog lan. Like videyo si n te like li, kite yon kòmantè pou mwen, pataje videyo sa avèk yon zanmi, e n ap wè ankò nan yon lòt videyo.